Bonswa tout moun, byenvini sou Radyo Televizyonè, mwen se Fabienne Divina. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou pou nou enfòme w. Nou di w mèsi pou ou menm ki toujou gade videyo nou yo. Si w renmen videyo sa, ba nou yon like, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Prezidan Joe Biden bay yon diskou enpòtan nan Jaden Woz Mezon Blan an aprè Vis Prezidan Kamala Harris pèdi eleksyon prezidansyèl la kont Prezidan eli Donald Trump. Nan mesaj li a, Prezidan Biden esprime respè ak rekonesans li pou Vis Prezidan Harris. Li dekri Vis Prezidan Harris kòm yon patnè ki gen entegrite, kouraj ak karaktè. Yesterday, I also spoke with Vice President Harris. She's been a partner and a public servant. She ran an inspiring campaign, and everyone got to see something that I learned early on to respect so much, her character. She has a backbone like a ramrod. She has great character, true character. She gave her whole heart and effort, and she and her entire team should be proud of the campaign they ran. Se premye fwa li pale piblikman aprè rezilta eleksyon an, menm si li te deja pibliye yon mesaj pou sipòte efò ak kanpay Vis Prezidan Harris la. Diskou Prezidan Biden nan te pi plis pase yon repons sou eleksyon an, li te yon mesaj klè pou tout Ameriken yo sou enpòtans demokrasi a. Li te mande pou tout moun yo asepte rezilta eleksyon an e respekte pwosesis demokratik la. Prezidan Biden te di, ou pa ka renmen peyi w sèlman lè ou ranpòte viktwa. Ou pa ka renmen vwazen ou sèlman lè ou dakò avèk yo. The struggle for the soul of America, since our very founding, has always been an ongoing debate and still vital today. I know for some people, it's a time for victory, to state the obvious. For others, it's a time of loss. Campaigns are contests of competing visions. The country chooses one or the other. We accept the choice the country made. I've said many times, you can't love your country only when you win. You can't love your neighbor only when you agree. Something I hope we can do, no matter who you voted for, is see each other not as adversaries, but as fellow Americans. Bring down the temperature. I also hope we can lay to rest the question about the integrity of the American electoral system. Avèk deklarasyon sa a, li montre detèminasyon li pou asire gouvènman an kontinye san pwoblèm pandan ekip Prezidan eli Trump lan ap prepare pou pran pouvwa a. Eleksyon sa a make yon gwo chanjman nan politik ameriken. E Prezidan Biden ak Vis Prezidan Harris tou de te rele Prezidan eli Trump pou felisite li aprè viktwa li a. E Prezidan Biden menm envite Prezidan eli Trump nan Mezon Blan an pou diskite sou fason pou fè tranzisyon an san konfli. Trump to congratulate him on his victory, and I assured him that I direct my entire administration to work with his team to ensure a peaceful and orderly transition. Sa a se yon siy ke Prezidan Biden vle inite ak yon tranzisyon kalm, menm si gen diferans nan politik yo. Prezidan Biden adrese mesaj espwa ak inite bay demokrat yo. Li di yo ke Amerik ke nou reve a mande pou nou leve kanpe ankò. Pou li, istwa Amerik la toujou te baze sou rezistans, e li ankouraje sipòtè li yo pou yo pa abandone espwa yo. That's the story of America for over 240 years and counting. It's a story for all of us, not just some of us. The American experiment endures. We're going to be okay, but we need to stay engaged. We need to keep going. And above all, we need to keep the faith. Prezidan Biden te montre ke menm si yo pa genyen eleksyon an, yo dwe kontinye batay pou valè yo. Nan diskou li a, Prezidan Biden montre ke li p ap janm pèdi konfyans nan sa ki fè Ameriken yo ini, kouraj ak rezistans. Li di ke chak fwa Amerik fè fas ak difikilte, li toujou jwenn fòs pou li avanse. Changing people's lives in rural communities and communities that are in real difficulty, because it takes time to get it done. And so much more, it's going to take time. But it's there. The road ahead is clear, assuming we sustain it. The legislation was passed, and it's truly historic. You know, we're leaving behind the strongest economy in the world. I know people are still hurting, but things are changing rapidly. Together, we've changed America for the better. Now we have 74 days to finish the term, our term. Let's make every day count. That's the responsibility we have to the American people. Look, folks, you all know it in your lives. Setbacks are unavoidable, but giving up is unforgivable. Nan menm diskou sa, li di nou deja chanje Amerik pou pi bon. Li te di e li mande ekip li a pou fè plis nan dènye jou yo nan manda li a. E li esprime rekonesans li pou travay di ekip li a pandan manda li a. Prezidan Biden te montre ke menm si administrasyon li a fini, li kwè travay yo ap kontinye ede pèp la. Li mande pou tout moun yo rete konsantre e pou fè chak jou konte. Mesaj Prezidan Biden nan te klè, malgre yo pèdi eleksyon an, travay pou amelyore lavi Ameriken yo ap kontinye. An rezime, diskou Prezidan Biden nan se te yon mesaj inite, espwa ak kouraj. Li asepte rezilta eleksyon an epi li mete aksan sou enpòtans pou kontinye avanse ansanm. Malgre diferans politik yo, e li montre ke malgre echèk politik la, batay pou valè ameriken yo dwe kontinye. Avèk mesaj sa a, Prezidan Biden espere ranfòse konfyans Ameriken yo nan demokrasi epi enspire yo pou yo kontinye kwè nan yon avni miyò ak detèminasyon. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi pou ou menm ki te ba nou tout atansyon. Ba nou yon like si w renmen videyo sa. Fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Bòn sware, a la pwochèn, babay.